Bonswa, bonswa. E m ap pwofite salye tout moun e atravè peyi a. E tout moun ki pral gen pou gade videyo sa. Non pa m se Ferdinand Wilfort. Trè koni sou non Ti Wil. Mwen pa fè videyo jis pou m jwenn pou like. Mwen fè videyo sa pou nou ede m pataje li atravè rezo sosyo yo. Nan videyo sa men kisa l di. Gen yon videyo k ap sikile sou tout rezo la. E moun nan li fè l yon rezon byen detèmine. Paske nou konnen byen Ayisyen pa konstwi, Ayisyen se detwi l detwi. Ki vle di gen moun ki la pou sèlman destriksyon, men yo pa la pou konstwi. Mwen di nou, m pa gen pwoblèm avèk videyo paske mwen, Kanal Divan se yon moun mwen rekonèt trè trè lontan. E pou m byen di nou, se yon kondisip li ye pou mwen. A linivèsite penitansye nasyonal, kote ke leta ayisyen te voye m t al aprann yon pakèt bagay nan vi mwen ki jodi a, ki vin rann mwen pli fò nan vi pa m. E se yonn nan rezon tou ki fè m vin konprann lavi, ki fè m vin konprann kilè pou m kanpe, kilè pou m avanse, e kilè pou m fè bak. E m ap di ak tout moun, silvouplè, ankò, pataje videyo a, paske nou konnen byen, an Ayiti, lè yon moun gen non, gen moun ki chèche tout sa ki negatif pou yo menm, pou yo jwenn like, pou yo fè kòb, pou yo fè pale de yo. Ayisyen detwi yon lòt pou fè pale de li. Alò, mwen menm, mwen pa gen tanperaman sa paske manman m pa t grandi m konsa, manman m, papa m, paske m leve nan fanmi pirman militè. M pa gen foli chèf. M gen foli kòb. Se avèk lajan an Ayiti ou ka fè edikasyon pitit ou. Se yonn nan rezon m pa gen foli kenbe zam. Nou wè sa? Anvan m menm di nou poukisa ankò videyo sa, n ap gade. Nou detwi vi m yon sèl fwa. Nou te trete m, nou vin jwi de 2004. Nou trete m gang. Ou wè sa? Nou fè kòb sou mwen. Nou trete m gang. Pandan se tan nou menm, nou konnen ke se manti. Apre tout batay mwen an 2004, yon nèg k ap dirije yon vil, ki te kenbe yon depatman, tout bagay ap fonksyone. An 2007, nou fè konbinezon, nou vòlè 7 an 9 mwa nan vi m. E nou plase m kòm gang. Nou plase m kòm kriminèl. Pandan mwen menm m t ap sove moun. M t ap fè tout sa ki posib pou m te sove moun, pou m te sove peyi. E se te le kontrè. Videyo pa ban m pwoblèm. Paske m pa konnen Kanal konn ni vòlè, ni kidnape. Alò, sa m pral di nou an byen tou, m ap retire mwen pou kont mwen, m ap retire mas la nan figi mwen, aktyèlman m pou kont mwen, pou nou wè se mwen k ap pale a. Se mwen menm. Nou gade byen, se mwen menm. Se Ti Wil. Ban m esiye m. Videyo sa n ap gade a kanal la. Nou sonje byen m sot pran 4 bal. Lè yo te transpòte m lopital, direktè depatmantal la, li te voye de twa polisye vin sekirize m. E m ap tou pwofite di l mèsi. Se nan lavi fò nou aprann sa. Lè yon moun poze yon ak pozitif a nou menm, fòk nou aprann di mèsi e felisite moun sa piblikman pou ankouraje lòt moun fè sa ki bon anndan peyi a. Mwen pa ka kenbe sa yon moun fè m ki byen nan kè mwen. M ap di direktè a mèsi pou travay li te fè, pou sekirite li te voye mesye yo ban mwen. Lè ke li aprann yo prale fini m lopital la. Di m sa w vle, m pa ta ka fè anyen. M apèn sot nan sal operasyon. Yon moun ki pran 4 bal. M sot nan sal operasyon, m kouche, m pa ka fè anyen. Polisye sa yo t ap ban m sekirite anndan lopital la. Yo te deyò, yo te anndan. Ebyen, lè m vin santi vi m an danje toujou anndan lopital la, nou te fòse doktè a, mwen menm pèsonèlman m te di l fò l ban m egzeyat. E li te di m, fòk mwen pran responsablite m, fòk mwen siyen. Paske m poko ka fè efò, m poko ka sòti la, fò m sou medikaman. Ebyen, m pa t vle te pran pwazon anndan lopital la, paske m te santi m pa t an sekirite. Donk, yo te ban m, lopital la te ban m egzeyat. M te siyen. Lè m rive lakay mwen, Se te gwo menas ki t ap fèt, presyon. Tout moun sou katye kote m rete a, tout moun te kite katye a. Paske mesye yo di, yo pral vin atake, yo pral fò yo fin avè m, fò yo tiye m. Ebyen, m ap di sa, Kanal Divan mèsi ankò. Yon lòt fwa. Yon moun ki gen pwoblèm ak Kanal Divan, mesye eseye pote konsèy pou Kanal paske m pa rekonèt Kanal kòm yon vòlè, kòm yon moun k ap tiye moun. E se yonn nan rezon tou ki fè n ap toujou ka wè yon videyo m. Men sèlman nou gen dwa pa wè videyo m avèk zam. Paske mwen menm jounen jodi a m p ap preche. M p ap preche zam. M p ap preche zam. Paske m wè kisa zam fè. Zam se detwi l detwi. Zam pa konstwi. Kanal Divan vini. E lè sa a, li sou katye a avèk mwen. Se te yon bèl jès. Kote ke avan m gen yon seri de nèg swadizan di ki zanmi m, ki nan vil la avè m la a, ki poko menm rive, pou m gen yon nèg, yon ansyen zanmi, yon zanmi, yon ansyen sòlda fwon rezistans, ki deplase sou yon motosiklèt, tout an teni kaka jako. Malgre l konnen li legal pou l vin pote m konkou. Ah non mesye. Ebyen lè sa. Mwen pran zam nan nan men Kanal, m te di Kanal, fòk ou retounen Dedin. M pa gen pwoblèm. Tout sa k ap di yo, se di y ap di yo. Men lakay mwen, m pa kwè gon nèg k ap pèdi kat batistè l, k ap franchi katye a pou vin atake m ladan l. Paske nan katye lakay mwen, m byen chita. Ebyen, m te mete Kanal nan machin nan. Zam nou wè a, efektivman se zam Kanal li ye. Se zam Kanal. M te mete Kanal nan machin mwen. M al depoze Kanal divan. Deyò, deyò, apre lè w fin kite Kafou Lestè, pou l antre Dedin. Apre pa gen anyen ankò non la. Nou pa wè. Lè m te konn kenbe zam yo. M pral montre nou lè m te konn kenbe zam yo. M gen achiv. M fon chwa. Son chwa m fè wi. Men m pa vle nou atribye videyo anyen. Nou wè se yon chwa m fè. Ou wè sa k sa make? Gonayiv. M fè yon chwa. Gonayiv se sou pat do m. Latibonit se sou do m te pote l. M fè yon chwa. As pi gwo rekonpans m jwenn, se 7 an, 9 mwa nou vòlè nan vi m. Nou akize m de kriminèl. Nou akize m de gang. Pandan ke nou konn se manti n ap fè. Alò, jounen jodi a, nou menm ankò, nou te ap ret tann yon Ti Wil. Nou t ap ret tann yon Ti Wil ankò. Mesye, ban m di nou byen. Ou wè, lè m te lekòl, gade m pa fè menm jan avèk tout nèg. M te gen yon siveyans. Chak ane, nou pase yon lekòl. E tcheke direksyon lekòl mwen yo, kote m pase yo. M pase Aziblo nan La Redanmsyon, Episkopal an Ayiti. M pa janm pase lòt lekòl. E la m fè primè m. M pase Kolèj Koba a, Pastè Petide e Mèt Kadichon. M pa pase nan lòt kolèj. Al pou m moutre nou byen, m pa nèg k ap pase pou kaye m korije a zewo ladan l. M ap moutre nou byen. Mwen menm, lè m te konn kenbe zam yo, men kòman yo te, men kòman nou te trete m. Gade byen. Gade. Men ni. Lè m te konn kenbe zam yo, konsa yo te trete m. E men kòman m te konn abiye tou. M bay rezon. M bay rezon pou n ap atribye non m ankò. Silvouplè, ban m chans pou m fè edikasyon 7 timoun mwen yo. Nan 7 la, m gen 2 ki Etazini, ki gen paspò, ki se amerikèn, men lòt 5 yo, ti bebe yo ye, yo poko ka kwit tèt yo. Mesye dam, ap bezwen nou, m pap pale twò mal. Paske m wè pi fò moun nan peyi a gen foli jounalis. An 2004, m pa t gen tout jounalis sa yo. Men sanble si ta gen tout jounalis sa yo, nèg k ap fè tout pwopagann sa yo, k ap detwi moun sa yo, nou t ap kraze lit 2004 la. Menm jan nou chak grenn nèg ki sou rezo sosyo yo, yo panse se yon grenn lidè yo ye. Chak nèg ki nan sou gwoup WhatsApp yo, yo panse se lidè yo ye. No! Pa yo pa konsa. Lidè fò ne ak lidèchip ou. Ne konsa. Ne konsa. An nou jere bagay yo tèt fwèt. Paske m ap bezwen nou. Paske m gen yon maniskri ki rich. M gen yon maniskri ki trè rich. M ap bezwen nou pou nou pibliye liv la pou mwen. E trè byento, ta pral li biyografi mwen. Nou pral wè kiyès ki Ti Wil. M pa di bagay rans non. M pale tou e de ryen paske m pale de mwen menm. Nou pral aprann konnen m. N ap aprann konnen mwen. Nou konprann byen? N ap aprann li. Ti Wil. E m pale verite e m gen imaj tout sa m di yo. M te konn sa m t ap fè an 2004. Silvouplè, ede m pataje videyo sa. Frè m, sè m, fanatik, konbatan. Jodi a la nou rive nan yon faz, se pa zam ki ka chanje bagay yo. M panse ke nou eseye twòp avèk zam. Zam nan nou detwi yonn, nou detwi lòt, nou detwi yonn, nou detwi lòt. Nou pa oblije preche zam nan. An nou chanje bagay yo avèk dyalòg. Yonn konprann lòt.